TDNH se sèl chanèl ki pa nan voye monte, ki pa nan wete mete, nou ba w enfòmasyon an jan l ye a. Zanmi m, pran ti chèz ba w pou w pran bon enfòmasyon. Ou menm ki fenk parèt sou chanèl la, pou w ka antre nan fanmi an, abòne ak chanèl la epi mete klòch la sou tout pou pa rate anyen nan sa n ap lage a. Epi fè zanmi w, fanmi w abòne ak chanèl la, paske on fwa ke nou rive nan 100 000 abòne, nou pral kòmanse fè konkou sou chanèl la pou n bay anpil bèl prim avèk kado. Nou se tout dènye nouvèl Ayiti. Men m gen enpresyon Jovenel kidnape Martine. Yo di m li pa vle ret avè l, li fòse l kenbe l. Jojo, il s'appelle Jojo, je m'en fous de lui. C'est une ordure pas comme les autres. Je le déteste, c'est pas ma faute. Même si je sais qu'il ne voudra pas partir. Jojo, il s'appelle Jojo, je m'en fous de lui. C'est un voleur pas comme les autres. Lui et Mickey ont fait des fautes. Ils ont volé l'argent du Pétro-Caribe. Louis Lamothe, même Préval était dedans. Ils ont mangé l'argent avec leurs dents. Ils ont tout dévoré. Ils ont eu à faire des dégâts dans des institutions qui sont en retard. Ah oui, je sais, oui, je sais. Jojo, il s'appelle Jojo. Je m'en fous de lui. C'est un bandit pas comme les autres. Et je le hais, c'est pas ma faute. Tout Facebook nèt, tout moun ki rele Matyas, epa w pa di anyen sou kidnaping nan? Oh wi, m tande l menm jan a tout moun. E m konn sa k kidnaping nan. Men ann evite al nan tèminoloji kidnaping nan. Nou p ap gen tout tan sa a pou n al nan tèminoloji kidnaping nan. Kite n ale pito, m t ap swiv pòtpawòl polis la ki t ap di konbyen moun yo kidnape. E nan chif li te bay la, te gen 10 000. Wow, tout moun di, oh, kòman sa jwenn a chif sa yo wi. Misye di gen 10 000 moun ki kidnape. Ban m pi klè, se popilasyon karseral la pito. Di moun ki nan prizon yo. Li di, se pa 10 000 non, li di 12 700. Fò m pa bay manti nan chif yo. M sire sa, 12 700. Nan 12 700, li di gen 10 000 gason, 10 000 nèg ki nan prizon, e li di gen 2700 fanm ki nan prizon. Kounye a, w pral mande m kòman t fè yo kidnape yo a? Donk, kite m fè yon ti analiz avan. M pa kwè m pi entèlijan ke sosyològ yo, pil moun ki fò nan etidye kesyon moun ann Ayiti, psikològ, sosyològ, politològ, vòlèwològ. Kite m di w dwat ke, men kòman m konprann si gen 10 000 moun ki kidnape nan prizon Ayiti. Li di, nan 10 000 gason yo gen 2000 ki jije, ki kondane. Sa vle di gen 2000, yo, sa yo di yo fè a, yo wè yo fè l vre, epi yo kondane yo. Men l di gen 8000 ki poko janm wè jij. Sa vle di 8000 moun ki nan prizon, swa pou granmesi, swa pou manti, swa se yon telefòn li te prete yon moun, li fè yon apèl, epi arete l, li nan prizon, e gen nan prizon ki fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, jiska 200 zan, yo pa janm wè jij. Epi kounye a, kòman m ka di se yon kidnaping li ye? Ban m al sou medam yo. Lan 2700 medam yo, gen sèlman 700 ki wè jij. Rès yo petèt wè manman yo, papa yo, manje kwis poul yo pote pou yo lan prizon an. Yo wè mi yo, yo wè fè yo, men yo pa wè jij. Jij la tounen yon fantom. Ou lan prizon pou yon bagay ou fè, ou te ka fè ke yon mwa, ou fè 1 an, lè yo resi jije w, ou fè yon mwa, men ou fè 1 an, 1 mwa. Sa vle di, tout moun sa yo kidnaping. Kounye a ou pral di m, yo mande kòb? Wi! Avoka, pran kòb. Jij, pran kòb. Menm ougan, pran kòb. Paske moun sa yo, yo pa nan men Bondye. Yo nan men Satan, e se Satan ki tcheke pou al lage yo pou ou. E fò w gen kòb lan men w. Antouka, sa se yon kidnaping nòmal. Ann di natirèlman, Leta, anndan prizon an, genyen 10 000 jèn gason ki ak jèn fanm ki kidnape nan prizon epi yo met chèf ap veye yo anplis, epi tou ou pa ka pale de yo, e prizonye yo ye. Kit yo vòlè, kit yo pa vòlè, whatever. Si w pa jije yo, ou pa konn sa yo fè. Gon ti mizik ki di, Jij, jije m byen, pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la. Pandan m ap ranse a, m manke nan mitan yo, mwen jis kidnape yon flè. Epi yo manke, jenès men pwòp deplase, yon grenn flè, ba w, li tonbe, m pa t pran l. Manke pran prizon pou sa. Sa vle di nou konprann ki valè moun ki nan prizon pou des fleurs sans odeur. Gon moun ki di, Mathias ou pa pale de prizonye politik yo. Wi! M chaje zanmi m ki prizonye politik, Killy, Job, Babas, Anel. E pa Joseph non, Anel. E pa Joseph, Belizaire. Nou konnen l te ansyen depite, nou konnen l te fas avèk Jovenel Moïse. Bebeng! Pa gen ni peye avoka, kòb w ap jete pou granmesi. Sèl sa w ka fè pou prizonye politik, pot manje ba li, toutotan prezidan pa lage manda anndan, ret anndan. Ni avoka, ni jij, komik. Si w ba yon avoka kòb pou l lage yon prizonye politik pou ou, konn se Jovenel ki avoka a. Paske toutotan manda Jovenel pa fini, l pap lage. 2022, si se menm yo menm nan, prizon pi rèd, w ap pase de 2 zan a 7 an. Pa gen rans lan, pa gen sekrè lan fè kola, se yon bagay ki klè tout moun konnen. Kounye a, prizonye politik yo, bon, se de moun ki la nan prizon an, epi, menm jan avèk lòt prizonye m t ap pale yo, lòt kidnape yo, ou konnen lè yo kidnape yon moun, toutotan paran pa bay kòb, yo bat ou. Se menm jan tou nan prizon an, otan ke paran w pa gen gwo kòb, w ap pran baton. Ou pa peye avoka, w ap pran baton, fò gen moun ki vin wè w. Dwazimen! Dwazimen vin wè moun ki gen non. Tankou Anèl, yon ansyen depite, dwazimen toujou al wè l. Erezman yo pase wè Kilik pou mwen, Jòb pou mwen, Ti Babas pou mwen, mèsi anpil. Paske dwazimen pa wè tout moun. Linèt ki nan zye dwazimen an, li wè moun pou l wè. Konprann? Yo te wè m. M p ap di, m salye direktè a, li te wè m, li te di m, Matyas dwazimen kanpe avè m. Men, m ta swete dwazimen te kanpe avè m pi bonè. Lè m pa t jwenn lekòl, lè m pa t jwenn lopital, lè m pa t jwenn sante a. Eskize m wi, men m si ke n kanpe avè m. M p ap bay manti, nou kanpe avè m. Nan prizon, yo bat ou, mouri, maladi. Epi ou pa manje sa w vle, ou manje sa w jwenn, sa yo ba ou. Manje san sòs, san lwil, san sèl, san tomat, san piman, san manje, san bòl, san anyen. Menm. Nan prizon pa gen kesyon manje. Manje, pou manje se yon prizonye pou ta manje bò kote w la. Pou manje. E pa gen fek, se matyè fekal. Bokit nan do w la, se la pou fè tout bezwen w. Epi anndan yon selil gen plis ke 8, 10 moun, 20. Gen de selil ki te bat rekò, dènye selil la, yo di m li te gen 2000 moun. Antouka, sou Jovenel, tout est possible. Tout est possible, tout est possible. Antouka, n ap toujou pale de kidnaping. Nou pa t janm wè sa non. Paske frè w pa nan prizon, sè w pa nan prizon, manman w pa nan prizon. Pou ou menm, kòm une lettre à la poste. Kiyès ki mouri la? Aksidan fèt? Hein? Joseph, Joseph aksidante? Konbyen moun ki mouri 100 Joseph pa ladann? Mèsi Bondye. Mèsi Bondye oh ou sove nou. 1000 moun mèt mouri depi Joseph pa gen anyen. Anfòm. Antouka m felisite nou. La nation forte et solidaire. L'union fait la force. Liberté, égalité, fraternité. Mouri. Si li deja mouri, kite l ale. Yo kidnape kouran. M vin di nou sa, m vin mete n okouran. Ou wè menm jan Manuel te jwenn dlo a, m pral jwenn kouran an pou nou. Sof ke Manuel te mouri. M p ap mouri. Antouka, pou m fini ak kesyon kidnaping politik sa a, si nou kidnape m pa gen plis ke 8 milyon goud e nou konn kiyès ki ban mwen l, kòb la poko fini l la. Ann pran kidnaping sosyopolitik. Kidnaping sosyopolitik se yon ekip moun ki nan geto yo, diferan geto tout kote. Yo peye taks, y ap peye prezidan, yo peye depite, senatè, minis, yo peye jij, yo peye tout moun ou konnen nèt, yo peye moun ki konseye prezidan, sa vle di nèg k ap di prezidan, si mou menm, aswè a m manje poul, gon lòt ki di non, si mou menm m manje pentad, si mou menm m arete Matyas, si mou menm m tiye moun ki anba yo k pral nan manifestasyon, si ou menm m entèdi manifestasyon. So, nou peye moun ki pou di prezidan sa nan de zòrèy. Konprann? Nou peye menm soulye Martine yo, pa sezi e nou t peye yo. Rad Martine yo, se nou t peye yo. Nou ka pa renmen yo, men nou t peye yo. Antouka, se nou menm m revoke moun k ap koud pou manzè a. Antouka, pou Jovenel, m panse m ta ka preskri l yon siwo ki rele demisyon. L ap kenbe yon pouvwa 5 an. M ka pa reyalize gran choz, men m ap fè 5 an. Sa vle di, 5 an se li menm ki pi enpòtan pou Jovenel e nou fyè omwen gon bagay w ap reyalize. Bravo. 200 zan Sitadèl an 2020. Fòk gon teleferik ki enstale Sitadèl pou lè yon moun bezwen al Sitadèl, ou ka monte nan yon kabin teleferik pou monte Sitadèl. An 2020, an 2020 l ap fèt. L ap gentan pare. Bravo! Mete nou okouran de kèk bagay paske nou pa okouran. N ap kontinye sou toujou menm ribrik lan. Moun ki kidnaping sosyal, ekonomik yo, pa egzanp, e lè n pran lajan CIRH la, se yon kòb yo kidnape pou nou, men nou sibi yon kidnaping tou. Menm jan ak kòb Petwokaribe a, yon kòb yo kidnape pou nou, nou sibi yon kidnaping. Kidnaping nan se sèvis yo ke nou pa jwenn. Kòb sa yo, yo pran sou non nou, yo prete sou non nou e yo pran kòb nou. Kòb nou ki peye minis, senatè, depite, jan m te di l la, tralala, pa ba nou sèvis, epi sa l ba nou? Li ba nou nèg a zam k ap asele nou, k ap kidnape nou, k ap touye nou, k ap vyole pitit nou, devanje nou. E sa se yon lòt kidnaping. Se yon kidnaping sosyal ki fè autre chose ke nou pa gen yon bon lekòl. Nou gen yon lekòl ki fè ke kidnape nou tou, paske l fè nou pi sòt. Pwofesè a di elèv la, aprann pou w ka reyisi nan lavi w. E pwofesè a li menm li echwe. Li echwe. Sa vle di finalman nou gen yon sosyete tèt anba kote moun yo ap fè w reve yon rèv ki se yon kochma. An reyalite, se yon lòt kidnaping. Yo kidnape peyi an avèk geto, Site Solèy, Lasalin, Solino, Dèlma 2, Raboto, Dekawo, jalouzi. Yo kidnape w paske pou di w ap sòti nan geto a, pa egzanp, ou te gen yon ti vi kote lè w jwenn 100 goud, nan maten w pran yon pate, aprè midi ou pran yon chen janbe, ou pran yon kola, men kou w annik kite Site Solèy, baw! Ou tonbe nan pwent Dèlma, manje pase a 250 goud, ou oblije tounen nan kidnaping nan. Tounen nan site a, oblije tounen Solino, tounen Lasalin, paske se la w ka viv. Kidnaping nan sa vle di, yo mete w yon kote, se la w ka rete, se ti kalòj pa w. Sa rele kidnaping sosyopolitik, paske politisyen yo fè ke kidnape nou depi lè yo te kidnape rèv Desalin nan, fò m di w, Tousen Louvèti se te yon kidnape, fò m di w yo te pran l, yo te mete l nan Fò 2 jou. Li fè plis jou ke 2 jou nan Fò 2 jou. San konte ke nou menm tou se kidnape yo te kidnape nou mennen la a. Sa di, mo kidnaping nan tounen chak fwa. Menm ke mesye Jovenel kidnape Martine. Yo di li pa vle ret avè l, li fòse l kenbe l. Jojo, il s'appelle Jojo, je m'en fous de lui. C'est une ordure pas comme les autres. Je le déteste, c'est pas ma faute. Même si je sais qu'il ne voudra pas partir. Jojo, il s'appelle Jojo, je m'en fous de lui. C'est un voleur pas comme les autres. Louis et Mickey ont fait des fautes. Ils ont volé l'argent du Petro-Caribe. Louis Lamothe, même Préval était dedans. Ils ont mangé l'argent avec leurs dents. Ils ont tout dévoré. Ils ont eu à faire des dégâts dans des institutions qui sont en retard. Ah oui, je sais, oui, je sais. Jojo, il s'appelle Jojo. Je m'en fous de lui. C'est un bandit pas comme les autres. Et je le hais, c'est pas ma faute. Ou pa wè depi lè yo revoke depite a senatè yo, kidnaping nan kòmanse. M di oh, epi y ap peye pil enbesil sa yo kòm konseye, ou pat konseye Jovenel? Bon Jovenel pa renmen yo, li t ap arete tout. Li deja swaf yo deja, yon pil Nenel Cassy, Youri Latortue, kiyès la ankò wi, e avoka a wi, kòman li rele ankò? Kòman li rele ankò? André Michel, kòman li pa, André Michel pa. Pa senatè non, men li toujou chita bò kote yo. Yo di l gon pafen senatè sou li. Antouka, l t ap tou prese tou pran tout nèg sa yo epi tou di peyi a, men vòlè m t ap di nou yo, se yo k fè m pèdi 3 zan manda m. Epi tout moun, Jovenel la di, n ap ba w 3 zan again. Non, e pa sa. Nèg isi fè dezòd lè yo gen pouvwa. Yo pi vòlè, pi gangstè, pi mechan lè yo gen pouvwa. Pouvwa ba yo yon bagay ki rele iminite. Iminite a. Machin nèg yo pote zam, li pote kòb, li pote fanm, o sa m pa t dwe antre ladann li pèsonèl. Li pote kòb, li pote zam, li pote dwòg. Li di chak nèg ou wè ki te nan palman an, kanmenm li gen kèk bandi zanmi n deja. Si nou di m sa, bon, m ap di nou kesyon kidnaping nan, m pa fenk tande l nan kesyon sena a. Gracia Delva te gon, sa se Anel Joseph, non. Wi, sa se Anel Joseph, wi, ki te di, selon sa yo di, ke Gracia te nan kidnaping avè l. Pa mwen non, pèsonèlman. M pa ka fin gen pwoblèm flè pou m gen pwoblèm avèk senatè. Yo di ke senatè a enplike. Men mwen, sa fè m pa kwè, m wè l sou sèn ap danse, m wè li fre, m wè senatè a vivan, l fèk fè yon videyo. M ap felisite l pou videyo a, l fèk fè yon videyo e m felisite l pou sa. E paske m pa ka akize yon senatè de kidnaping. Anel Joseph ka fè l. Yo te konn pale nan telefòn. Mwen, m pa gen tout kontak sa yo, m pa briyan. M se yon moun, se bounda chire prèske rele m. Avèk nèg ki te ban m 8 milyon goud yo. Fò m pa engra. Nèg yo rele m, yo di m, vin pran men 8 milyon goud! Paske w anfas! Antouka, pifò nèg bò kote m nève, yo di, poukisa pa t ban mwen tou? E Matyas sèlman k merite 8 milyon goud? N ap avanse. Sa vle di kidnaping nan pa fèk antre nan Leta. E nèg ki fè dezòd Ayiti, se nèg ki gen pouvwa. Plis nèg la gen pouvwa, e plis li fè dezòd. E plis li mechan, e plis l achte moun pou fè dezòd. M panse ke la a nou yon ti jan twonpe nou sou kesyon nèg yo, paske Jovenel t ap twò kontan arete nèg yo, paske yo pa gen pouvwa ankò. Menm nan palman yo pa ka rantre, m pa bezwen di w. Geto a tou pou antre fò w gen pouvwa, fò w gen kòb, fò w gen zam, fò. Pa gen nèg ki pa mouri nan geto a paske l gen imilite. Kon l pèdi imilite l, tu meurs. Bon, antouka, m kite pwen sa, e pou nèg sa m twouve w twò entèlijan, si w te pi entèlijan ke sa, ou t ap konseye prensipal Jojo. Dòmi deyò! Jojo dòmi deyò. For Life Records. Jojo dòmi deyò. Jojo dòmi deyò. Oh, oh, oh. Jojo dòmi deyò. Kidnaping ekonomik, li senp, m pa Kesner Pharel ke m ap salye, yon gwo ekonomis, m pa Kesner Pharel men m konnen nou gen yon kidnaping ekonomik. Pa egzanp, nou gen goumen goumen Digicel pa gen Digicel! Epi l kenbe Vwala l bwè vwala. Epi depi lè l bwè vwala, vwala ke pa ka gen lòt konpayi k vin la ankò. Sa vle di li tou kenbe l. Sa vle di pa gen konpetisyon. Natcom se yon konpayi, Natcom. Jan m tande l la, Natcom yon bon konpayi. So m panse ke Digicel vin pran tout moun epi pa ka gen Digicel la. Tankou m salye Delima, men m ta swete gen Burger King, McDonald. Men non, non, Delima la o non! Sa vle di, depi gen yon konpayi, li tou bare tout lòt yo. E kisa nou vin fè? Nou vin fè yon defisi ekonomik. Pa gen anplwa, paske pa gen konpetisyon tou. Epi, konsomatè a li menm, l ap soufri, l ap mouri. Finalman, ou konn sa ki biza nan bagay la, se ke anndan makèt nèg yo gen pwodui k ap pouri, gen moun k ap pouri ak grangou nan geto a. Gen pwodui k ap ekspire, gen moun k ap ekspire nan lari a. Sa vle di moun ki mouri yo bliye yo atè a, e moun ki vivan mouri tou, ki pa ka gen rèv, ki pa ka gen espwa menm, epi k ap peri. Finalman, se yon lòt kidnaping, paske se yon kidnaping ki limite moun yo. Pa egzanp, gen moun ki gen dwa a kredi, epi tandis ke gen moun k ap peye ona pa ka prete nan ona, yo kidnape kòb yo. Gen bank tou, tankou tout bank nou konnen yo, moun yo met ti kòb yo ladan l, yo pran tout kòb yo, yo peye, yo prete gran nèg. Men, al fè yon otèl pou malere pa ka peye. Sa finalman, ou gen enpresyon ke kòb ou a yo kidnape l, yo kidnape w, yo kidnape pwòp kòb ou epi yo ba w yon gran nèg. Ou konn al labank, lè w al depoze kòb yo pran w rapid, lè w pral pran kòb yo di w, poukisa sa pou w fè l menm? Sa w pral fè avè l? Non, se kòb mwen, m bezwen achte yon kabrit. Kabrit, m pa konseye w. Kabrit se yon bèt ki malad fasil, bouk li mouri. E mwen m konn kabrit, m elve kabrit. Manti yo ba w. Yo kidnape kòb nou, yo kidnape nou, e se konsa l te ye. Sa di, kidnaping n ap pale a, anvan m rive sou kidnaping n ap di an, m ap eksplike nou diferan lòt kidnaping ke nou sibi e n ap sibi depi lontan. Men sa pa gade nou, paske Ayiti p ap chanje. Finalman, menm panse nou kidnape. An jwèt konsa kite m anonse nou, yo fèk kidnape Good la. Ravisè yo rele m nan telefòn, yo di Good la, pou nou lage w, fò w ba nou 100 goud pou 1 dola ameriken. Good la deja mouri, yo p ap lage l. Antouka nou konn kijan kidnaping pase. Good la mouri. Dayè, it's not good for the good. N ap kontinye. Nan gen kidnaping, mwen m di w menm, menm moun k ap aprann, ke se metye pwofesyonèl yo kidnape yo. Yo fè yo antre nan lekòl, yo fè 3, 4 an, nan fakilte yo fè 4, 5, 6 an, 7 an. Se yon kidnaping paske finalman ou fin aprann metye, ou gen diplòm sou diplòm, sa vle di yo pran kòb ou a. Yo kenbe w an otaj nan yon peyi mizè, grangou, ensekirite alimantè, ensekirite tout tè yo, epi finalman sa k pase? Lè w al depoze CV w, yo mande w èske CV a vre, li vre, epi ou gade yon timoun ki pa t al lekòl, k ap pale fransè mezon lakay li, e li menm papa l pran pou dirije biznis la, kouzen, kouzin, sa vle di yo p ap pran l. Kòman pitit malere, byen nou frekan tou, pitit malere al etidye ekonomi. Kisa w al eseye konte mizè? W al eseye konte konbyen pitit papa w gen a manman w? Bon, kisa w al konte? Paske pwoblèm w ap konte. Finalman, pa gen djòb pou nou. Se pran kòb nou, kenbe nou an otaj nan yon peyi kote pa gen chans pou n sòti, pa gen chans pou n moun. Nou echwe depi anvan n fèt. Dayè, m toujou di sa. Pwomosyon kapòt pa rive kote moun sa yo, sa vle di planin nan yo pa dakò fè l, yo plis planifye echèk yo ke yo planifye reyisit yo. Pi fò di sa pa gade m, poutan sa ap gad tout moun. Antouka gen 2 kidnapè ke nou konnen trè byen, se PHTK e anbasad anbasadè la. Evite miyò pase mande padon. E nou la a nou kidnape pou 5 an ou plis. 5 an ou plis, e nou gentan fè 3 zan kidnaping, jiska prezan nap siviv, men pa gen okenn moun ki ka vin lage nou. E dyaspora yo gentan kidnape transfè la depi anlè, yo pran 1 dola 50, yo kidnape apèl yo, yo pran 50 santim, epi finalman yo kidnape tout kòb nou konnen, nou konnen yo, nou konnen yo, yo kidnape ona. Ok! Ann rive kounye a sou kidnaping kap fè aktyalite an, kidnaping nèg a zam kap kidnape moun. M te toujou di moun sa, te toujou gen kidnaping, m pa sonje kilè k pat gen. Petèt lè w kidnape yon malere gen plis pwoblèm. Malere a oblije tcheke 52 vwazen, 163 vwazin pou l rasanble kòb pou l al lage malere parèy li a. Se sa k fè kidnapè yo, se la y al fè erè a. Yo tonbe nan kidnape moun ki pa gen kòb. Depi w kidnape moun ki pa gen kòb, ou mèt di l kwa, pa di lapolis sa, fò l di sa. Pa di moun sa, fò l di sa, paske si l pa di sa, moun nan pral mouri sou konsyans li. Pito moun nan mouri kanmenm, men l eseye tcheke pou l montre m te gen volonte, tout sa m fè m pa jwenn kòb la. Finalman, lè Lè w kidnape moun ki gen kòb, tou dousman l ba wout, bagay, epi l jete l, li kite peyi a. Oubyen l ranfòse sekirite l, oubyen l kite zòn nan. Men malere a depi w kidnape l, fòk tout moun konnen. Te toujou gen kidnaping. M sot eksplike nou valè kidnaping ki te gen, men pou m rive nan kidnaping sa a. Nou te pale gen plis ke 500 mil zam, 500 mil zam, zam a bouton, zam a remot kontwòl, zam san kontwòl, zam legal, zam ilegal, polis, polis, ansyen militè, antouka. Fò m di w ke lè gen kriz politik, tout nèg ki nan geto k ap, ki ap a zam nan men, oubyen yon seri de nèg ki nan geto, paske tout geto yo pa fonksyone menm jan, yo, politisyen itilize yo lè gen kriz politik, epi Leta itilize yo pou swa poze oubyen atake. E tankou Anèl te di, li te gen moun ki te konn rele l nan telefòn, Alo! Kenbe la gason m, w ap fè yon bon travay. M p ap di kiyès, pou yo pa di m di. Pou yon flè, gad kote m ye, m pa bezwen di nou pou m al tonbe nan gwosè dosye sa a, nou kite sa. Men, nèg sa yo kounye a, lè pa gen kriz politik, pa gen barikad fizik, lè sa a nèg sa yo menm yo vin pa gen kòb. Men yo gen zam, yo pye atè, yo toutouni, pitit yo bezwen al lekòl, madanm yo bezwen chanje soulye, li bezwen chanje kilòt, li bezwen cheve. Sitou cheve, li bezwen krèm pou chanje koulè. Ok, li bezwen kòb. Epi kounye a fòk yo jwenn kòb. E kiyès yo kidnape? Yo kidnape nenpòt moun ki fre. Gen fre, gen chè, gen pwòp. Yo plis kidnape moun ki fre. Paske ou ka chè, ou pa konn mak la. Ou ka pwòp, ou pa konn si w pwòp. Ou konprann? Moun ki fre yo. Sa vle di ou menm dyaspora a, yo ap kidnape kòb ou depi anlè, depi yo jwenn ou tou y ap kidnape w. Li pi bon, yo p ap bezwen dola 50, ni apèl, yo tou pran w dirèkteman. 50 mil, 60 mil dola pou lage. Lavi vo plis ke sa! Ou oblije pou w viv, ou oblije reziye w bay kòb la pou yo lage w. Kidnaping sa, se yon kidnaping k ap fèt lontan. Li tonbe nan fèt sou malere malerèz, li kòmanse fè bri. Li kòmanse fè gwo bri. E ladan l, ou jwenn gang, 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 PHT gang, PHT gang, PHT gang, PHT gang, ou jwenn poligang, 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 politisyen gang, ou jwenn polis ki pa mande sendika yo. Yo menm yo gen sendika tou. Sendika yo a fèt deja. Bonswa. Sa vle di m anonse sosyete a jodi a tout konpòtman pou n abòde se Dexter. Dexter mete nou an fou. Bagay men pa prete rad nèg avèk gwo kolye pou pran lari a pou al fè kidnaping pou granmesi manman w pa gon goud. Gen moun yo mande fèy vèt, se pye bwa yo pral koupe oubyen pran mèt fèy vèt bay. Pa gen mwayen pou yo lage w. Sa di pèsòn pa epanye. Pa al prete rad, prete jeans, yo kidnape w aprè sa w pral di e jere w te ye ka m ap travay w Jezi pa di sa. E fè respè w pa e se jodi a nou konnen byen se 2 ka k ap mennen se kanaval, kidnaping. Men kaka. Men kaka. Bon, anfen. Kaka. M pa di anyen ki. Se kidnaping, kanaval. Sa di, pandan w al nan kanaval, ou ka pa tounen. Y ap panse se pou dezyèm jou a, ou pa tounen. Yo panse pou twazyèm jou a, ou pa tounen. Finalman, ou pa tounen. Ou pa tounen. Men ou konnen, èske atis yo pa kidnape atis yo tou? M panse sa. Yo kidnape pòch yo, yo kidnape konsyans yo, paske gen atis ki yo menm si kanaval pa fèt, yo pap mouri, yo pap ka peye ti bil, ti bil dlo, ti bil kafe, ti bil Gates. Yo pap. Antouka pèp ayisyen, li lè pou nou kwè nan yon grenn bagay. Desten nou nan men nou. Majorite silansyez la, nou wè sa k te rive nou 12 janvye. Nou pat vle pale, Kay, tout kay kraze sou nou. Pitit nou mouri sou sakrifis nou. Nou te vote majistra, nou vote azèk kazèk, nou vote depite, nou vote senatè, nou te vote prezidan. Men sa pa t anpeche 12 janvye te souke tout moun. Epi tout moun te tonbe. Men kiyès ki te vote? M konnen gen nèg ki depite ki te nan palman la a, 8000 moun ki te vote l, nan yon komin ki gen 800 mil moun, non, pa ka gen tout sa. Ki gen 200 mil moun petèt, m pa konnen. Antouka, padone m pou erè sa yo. Men m konnen majorite a pa al vote. Mwen menm nan eleksyon, Ayiti p ap chanje. Ayiti p ap chanje, kite l. Kite l, paske l ap chanje w. Sa pa gade w, poze w, l ap rive sou ou. Ou pa gade l, l ap gade w. Suivez mon regard. Ouh, non, pa fè sa. Non, m chanje kan. Suivez mon regard. Oh, tanpri, pa twò kout. Finalman, m p ap swiv okenn rega. Sof ke se nou k pou gade pwòp tèt nou. Lavi nou nan men nou, pitit nou nan men nou, peyi nou se pou nou. Desalin te fè premye bagay la, l te retire nou anba kidnaping Lafrans. Jodi a nou gen enterè pou n retire tèt nou kote nou ye an. Nou bezwen yon chanbòdeman. Li lè se nou k pou gen desten nou nan men. Twò lontan nou bay pouvwa sou nou, li lè pou n gen pouvwa pou nou. Check.